dwa fè menm chemen m fè a. Tankou chemen m fè a, li pa yon bon chemen. Men tout moun ki ladan l yo, se paske yo renmen l ki fè yo fè l. Mwen menm, mwen pa di m renmen l e mwen pa di mwen rayi l tou. Just tout moun gen yon bagay ou renmen, tout moun gen yon bagay ou rayi. Mwen renmen vi an, men mwen pa renmen l ak 100 pou 100 paske tout vi serye, se nan Bondye li ye. Tout bon bagay, se nan Bondye li ye. Pa kouri di ou kite levanjil paske ou pral jwenn yon byen deyò a. Pa kouri di ou kite levanjil paske ou renmen plezi lemond, ou renmen banboche. Non. Sa ka rive ou gen yon bagay ki fè w pa ka rete legliz. Ou gen yon bagay ki fè w pa ka kontinye legliz. Men pito w priye Bondye fò pou Bondye fè sa pa rive w. Paske mwen menm, m toujou ap priye men m pa gen fòs pou m priye vrèman. Vrèman, mwen pa gen fòs pou m priye. M pa konn sa k fè sa. M konn al legliz epi annapre, se rete m rete. M pa gen ide al legliz ankò. Men m toujou renmen, m toujou ap di Bondye, mwen pral legliz, mwen pral repran plas mwen legliz, men m gen plizyè lòt bagay ki sou wout mwen pou m fè avan. M poko ka di nou. Lè m fè l, m ap di nou. Men sa mwen t ap fè, mwen te di m ap fè avan ke pou m konvèti, non, se pa konvèti, pou m repran plas mwen legliz, pou m restore. Ok. M ta renmen tankou lè m al legliz, pou m pa fè l menm jan an, tankou kouri al legliz, kouri on mwa, on 2 mwa legliz depi w wè m deyò a menm jan m ye ankò. Ap met ti bout bagay, ap mete, non. Chèn ak zanno pa vle di anyen. Paske, sa k fè m di chèn ak zanno pa vle di anyen? Ou gen dwa wè moun nan legliz lan, li pa met chèn, li pa met zanno, men moun nan pa vrèman legliz lan, se vre. Li legliz lan, men li pa sèvi Bondye vre. Moun sa li pa fran. Zanno mwen, nou ka gade, nou ka wè m fè 3 tou nan chak zòrèy mwen, ki vle di m met 6 zanno. Paske m renmen l. Men m gen pou m fè pou nou. Paske m renmen l. Si m pa t renmen l, nou gade byen, si m pa t renmen l, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Si m pa t renmen yo, ki vle di m pa t ap fè l. Chèn sa k nan kou m nan, pa vle di pou m legliz, pou m pa sèvi Bondye ak tout kè m. Paske se renmen m renmen l, se kè m k ap sèvi Bondye. Se kè m. Paske ou wè depi w ap sèvi Bondye ak tout kè w, ou pa gen dwa pa jwenn sa w ap chèche a. Men depi se grimas w ap fè, tankou pran pòz ou vin legliz, vin chofe ban, ou gen dwa wè gwo pastè legliz, l ap kenbe plas pou ou, l ap kenbe plas pou mwen, l ap kenbe plas pou yon lòt moun. Men konsa tou, ou gen dwa wè ou menm ki legliz la gen zanno, ki gen chèn, ki gen tout sa, yo, moun legliz yo toujou ap di pou pa ta mete, e ou gen dwa wè se ou menm ki fè yon bon levanjil. Sa vle di, mwen menm, mwen, si m pral, lè m ap retounen pran plas mwen legliz, m gen dwa pa mete l, men se pa sa kòmsi, se pa renmen m pa renmen l, kòmsi mwen renmen zanno, mwen renmen chèn, mwen renmen zanno, mwen renmen chèn, mwen jis mete l. Men menm si m legliz, mwen pa t, lè m te fèk legliz, mwen pa t pèse zòrèy mwen. E lè m vin sòti, m pèse zòrèy mwen. Men sa pa vle di m p ap sèvi Bondye pou sa. Paske sa w ap fè e nan kè w li ye. Ou kwè nan sa w ap fè a, w ap jwenn rekonpans nan sa w ap fè a. Ou pa kwè, ou p ap jwenn rekonpans. Paske w wè tout sa w ap fè, ou kwè ladan l, l ap sèvi w byen. Men depi w ap fè yon bagay, w ap fè l ak de panse, w ap panse agoch, w ap panse adwat. Kòmsi sa w ap fè a p ap reyalize vrèman vre. Paske ou fè bagay la, ou panse lwen, ou panse lwen de sa w ap fè a. Tankou kèk ou kwè m renmen zanno kòmsi ou djebade zanno a, kòmsi ou plis kwè nan zanno a ke nan sa w ap fè a. Tankou si w kwè w ap sèvi Bondye tout bon vre, tankou ou kwè zanno ak chèn pa ka fè m pa al nan syèl. Chèn nan pye m nan pa ka fè m pa al nan syèl. W ap reyisi, w ap reyisi paske ou pa pran bagay plezi lemond lan met nan tèt ou. Timoun vant mwen vrèman. Ou pa pran bagay legliz lan met nan tèt ou. Kòmsi w ap sèvi Bondye, men se pa sa, se pa chèn nan, se pa zanno a ki fè w p ap sèvi Bondye. Ok. Tankou ou renmen l, ou mete l, men ou toujou priye, ou toujou fè sa pou fè. Ou kwè nan Labib, ou kwè nan Bondye, ou kwè nan priye, ou kwè nan jène ou. Ok. Tankou pou m vini dwat sou bagay ti chante m te chante avan yè a, tankou m se yon moun ki renmen chante anpil, anpil. Lè m te legliz, mwen te konn chante, m te konn ap fè, mwen gen pafwa m konn rete m ap priye, m ap chante, m ap chante, m ap chante. Kòmsi pou pafwa m santi m chante, m ka chante. Gen pafwa mwen pa priye yon lè konsa lè ede m di m fè yon ti priye. Men, avrèdi, ou konnen gen pafwa ou konn gen de bagay. Satan ki koz tout bagay sa yo. Nou konn tande sa souvan. Sa vle di, avrèdi, mwen menm mwen renmen chante. E sa k fè m te chante ti chante sa, mwen mete l sou paj mwen an paske mwen renmen chante anpil, anpil. Mwen renmen chante. M konnen m pa gen bèl vwa, men m renmen chante anpil. Sa vle di nou pa bezwen wè pou n di Wideline pa konn chante, Wideline pa sesi, l pa sela. Non, mwen konn, mwen renmen chante anpil, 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 anpil. Lè m legliz, mwen toujou bay chan, m al fè solo, m al chante legliz. Avrèdi, mwen renmen chante anpil. Nenpòt lè nou ka wè m lage ti chante, e kòmsi lè sa a, ou wè gen pafwa ou rete, lide w di w, ede w di w, chante yon kantik. Ou wè pandan w chita konsa, yon kantik vin nan tèt ou. Ou wè, ou rete konsa, ou pran kantik la w ap chante l. Ou pa konn ki delivrans li fè nan vi w, ou pa konn ki mirak li fè nan vi w, ou pa konn ki sa èlmi an te mete pou ou. Epi se ti chante sa w chante a, e menm kote a ti chante sa se yon gerizon, se yon delivrans li ye pou ou. Swiv sa, paske m se yon moun m renmen Bondye anpil, m kwè nan Bondye. Bon, m pa fè lòt yo, m pa swiv lòt yo, men m renmen Bondye anpil, anpil. Kòmsi gen pafwa m gen dwa rete la, m santi m gen yon chante vin nan tèt mwen, pase nan tèt mwen, epi m chante l. Gen pafwa tou, chante lwa konn vin nan tèt mwen, m chante l. Paske yo di moun Latibonit malfektè, yo sesi. Non, m pa malfektè. Pa gon, oke, m pa ka di m pa malfektè, e sèl Bondye ki ka di m, men m pa malfektè. Men kòmsi, m gen pafwa konn chante levanjil la vini, chante lwa vini, m chante, chante k vin nan tèt mwen an. Men ou gen dwa pandan yon chante vin nan tèt ou, ou bese, ou met ajenou, ou priye. Gen dwa se yon delivrans li ye pou ou, konsa tou gen dwa se yon gerizon li ye pou ou. Sa vle di m renmen chante anpil, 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 anpil. M renmen chante anpil, anpil. Mwen pa gen bèl vwa, men mwen renmen chante anpil. Konsèy mwen te ka ba nou. Ou menm zanmi m k ap koute ti videyo sa, k ap gade l, pran swen w gade l avèk atansyon, pran le swen pou gade l, paske deyò a l pa gen anyen. Mwen menm ki deyò a, m ap priye Bondye pou Bondye ban m fòs ak kouraj pou m kite sa m ap fè deyò a. M pa fè yon bagay ki mal, men m pa renmen vi deyò a. Franchman, mwen pa renmen l. Ou wè lè w nan Jezi, lè w nan Bondye, se lè w jwenn tout bèl bagay, se lè w jwenn tout bèl okazyon, se lè w jwenn tout bon priyè, tout bon delivrans, tout bon bagay ki genyen, ki egziste. Sa vle di ou renmen nou fè l, moun pa sèvi Bondye paske li di w dwe fè l. Ou sèvi Bondye paske w kwè nan sa w ye a. Moun k ap sèvi dyab la, ou kwè nan dyab la w ap jwenn sa w bezwen. Ou kwè nan Bondye men, yon sèl bagay, Satan ba ou, li pa ba ou pou tout tan. Bondye wè Bondye lè l ba w yon bagay, li ba w li pou lavi etènèl. Ou wè Satan lè l ba w yon bagay, li pa ba ou lavi, paske li ba ou l ak yon kondisyon. Li ba ou l ak yon kondisyon. Sa vle di w ap sèvi Bondye, konn kisa w ap sèvi a, konn kisa w ap chèche. Ok. Depi w kwè nan tèt ou, ou konn kisa w ap chèche, ou konn kisa w ap regle, w ap jwenn sa w ap chèche a. Men depi w pa kwè, ou di kèt se paske m wè moun al legliz, se paske m wè moun ap fè solo, se paske m wè moun ap priye, m anvi priye tou, m anvi chante tou, m anvi sesi, m anvi sela, manti. E w ap wè moun delivre, e lè w ap wè moun geri. E sa k fè m pa anvi al chita legliz al pran plas pou moun. M prefere rete toutotan m santi mwen poko prè pou li a, m prefere rete la toujou. Mwen prefere rete la toujou. Lè m santi m prè, m ap retounen, m ap rantre. Se pa renmen m pa renmen l. Mwen renmen legliz anpil, anpil. Mwen renmen priye. Lontan m te renmen priye, kounye a m pa priye menm, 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 menm m pa priye. Sèlman m renmen chante anpil. Gen pafwa m rete, m anvi chante, m chante, m chante. Gen pafwa m konn kriye. M konn kriye paske m pa gen manman, m pa gen papa. Men, avrèdi, ou wè, manman pa m nan m pèdi a, si l te la, mwen pa t ap nan jan de bagay sa yo. Tankou ap fè plis sou nan zòrèy pou pil sesi. Paske ou wè, gen yon fòs ou pèdi, se fòs sa k te ka fè tout bagay pou ou. Ou konn tande yo di lè w pa gen manman, ou pèdi twa ka nan vi. Mwen pèdi 100 ka nan vi m. Paske ou wè manman w, manman w se pi gwo pwen nan lavi w. Se li k ka fè pi gwo, pi gwo bagay aprè Bondye nan syèl la pou ou. Paske gen de lòd li ba ou, gen de jan l elve w, gen de prensip li ba ou, kòmsi ou pa ka lage tèt ou nenpòt ki jan. Paske gen de jan ou wè moun nan leve w, ou pral ret konsa jiskaske ou mouri, ou fè ti tan ou t ap fè sou tè, jiskaske ou mouri. Ki vle di ou menm k ap leve pitit ou, konn ki konsèy w ap ba li, konn ki jan w ap leve l, konn ki sa w kite pou li sou wout li, e gen dwa se sa w kite pou li a tou, gen dwa se avè l li fè tout vi l, li fè tout tan. Ok. Mwen menm gen dwa se chans pa m pou m pa gen manman, pou m pa gen papa. Konsa tou gen dwa se chans pa w pou gen manman, pou gen papa, gen dwa se chans pa w tou pou pa gen manman. Paske nan lavi a, tout moun gen destinasyon l. Tout moun gen yon jan pou yo. Gen pafwa m konn rete m tris, m ap kriye lè m sonje manman m. Gen pafwa m konn chante, paske m wè m pèdi twa ka nan vi m. M wè toutotan w de a zanmi, ou p ap regle anyen. Yon sèl bagay m ap priye Bondye pou Bondye retire m nan sa m ye a. M ta renmen pran plas mwen legliz vrèman. Men m pa vle yon pye andan, yon pye deyò. Tankou m legliz pou m ap panse ak bagay, yon seri de bagay nan mond lan, non. M legliz, se pa zanno, m diw sa deja, se pa zanno, se pa chèn nan ki mwen mete an k ap fè m pa al legliz. Ki vle di, se kè w k ap sèvi Bondye. Se pa zanno, se pa chèn, se kè w k ap sèvi Bondye. Se kè w k ap sèvi Bondye, se pa zanno, se pa chèn. Sèlman kwè nan tèt ou, sèlman kwè nan sa w ap fè a. Ou kwè nan Bondye, w ap reyisi nan sa w ye a. Ou kwè nan Satan, w ap jwenn sa w ap chèche nan Satan. Men yon sèl bagay, Satan ba ou, li ba ou l ak kondisyon. Li pa ba ou pou tout tan. Bondye, lè l ba ou, li ba ou pou lavi etènèl, e l ba ou l nèt. Ti konsèy sa a m ka ba ou, ou menm ki wè w pa santi w, poko santi w ka fè levanjil, fè yon ti poze sou sa w ap fè a. Fè yon ti poze, fè yon ti reflechi, met jenou atè gen pafwa priye. Di Bondye, mwen poko prè pou m sèvi w, paske m pa ta renmen sèvi w yon pye andan, yon pye deyò. E konsa, w ap konprann sa m di an, w ap konprann sa m fè, w ap konprann poukisa k fè m t ap esplike kòman vi m. W ap konprann poukisa Wideline t ap esplike lavi l. Ou pa ta renmen pou w ap sèvi Bondye, pou w ap sèvi l ak de kè. Ou pa ta renmen tou pou w ap sèvi Bondye, pou w ap sèvi l ak yon sèl kè. Pou w santi w ap sèvi Bondye, men se ou k ap sèvi l. E nan sans sa a, mwen di w mwen pa ta renmen pou m chita deyò a, pou m chita deyò a e pou m met yon pye m andan, yon pye m deyò. Ki kote sa prale cheri zanmi m yo? Lè w ap sèvi Bondye ak de kè, e kòmsi se t lave men siye l atè, e kòmsi w pa t janm fè anyen, ou pa kapab kanpe menm jan avè m. Lè w santi w kwè, depi w pa gen fòs pou priye, w p ap fè anyen, se pou dyab la w ap fè tout sa w ap fè. Men toutotan ou gen fòs pou priye e w kwè nan sa w ap fè a, Bondye ap fè sa, sa w vle a, Bondye ap fè l kanmenm. E sa w ap chèche a, w ap jwenn li kanmenm. Men lè w pa gen fòs pou priye, ou wè w legliz, ou deyò nan tout salte, nan tout sa k pa bon, rete, tann lè w priye Bondye toujou di kèt, m gen tèl bagay pou m fè menm jan avè m. Lè w fin fè l, w ap sèvi Bondye nan jan ke ou ta sipoze sèvi l lan. Ok. Mwen menm, m gen anpil bagay pou m fè. Pou m fin fè yo, n ap wè Wideline pa nou an p ap menm jan l ye la. N ap wè nou gen yon lòt Wideline. N ap wè nou gen yon sèvant Bondye ki pral priye, ki pral adore, ki pral fè tout sa w wè tout moun ap fè. Men m pa ta renmen sèvi l tankou pou m pye m deyò, pou m pye m andan, pou m tankou pou m p ap sèvi l vrèman vre, pou m pral travay pou dyab la, m pral kenbe plas pou moun, pou m pral chofe ban pou moun. Mwen vle sèvi Bondye ak tout kè m. Mwen vle sèvi Bondye ak tout mwen menm. E nan sans sa, mwen rete la. Men menm si nou wè, men ou menm ki levanjil, ki legliz, priye pou, toujou priye pou Wideline. Lè w ap priye, toujou di Bondye sè Wideline nan men ou, toujou di yon bagay pou mwen. E konsa Bondye ap tande priyè ou yo, Bondye ap toujou, Bondye ap chèche m, e l ap toujou mete bon konprann nan mwen, l ap toujou mete fòs nan mwen. L ap toujou mete bon ide nan tèt mwen. Konsa tou n ap wè kòman bagay la pral ye, kòman bagay la pral chanje. Paske toutotan ke w ap ede yon moun, Bondye ede w. Men toutotan w p ap ede moun, Bondye pa ede w. Bondye ede w, men Bondye di w ede m, m ap ede w. Toutotan w ap fè byen, Bondye ba ou byen. Toutotan w ap fè mal, Bondye ba ou mal. Ou fè byen, ou rekonpanse byen. Ou fè mal, ou rekonpanse mal. Ebyen, zanmi m. Se te tout ti konsèy sa yo m te pote pou ou, e se te tout jan de ti bagay sa yo m te vin di w, paske m te vle pale sou vi m, mwen te vle fè w konnen pou ki bi mwen pa legliz, pou ki bi m te chante ti chante a, paske m se yon moun ki renmen chante anpil. Mwen renmen chante anpil, gen pafwa m rete, si m pa chante kòmsi m santi m ap fou, kòmsi m santi m pa byen. Ou wè gen de pafwa ou rete, ou tris, ou atriste, ou pran, ou.